Salut, salut, salut. Ayibobo a nou tout ki branche El Badio Show. Non pa m se El Badio e se yon plezi pou mwen kapab pote pou ou nouvo segman sa de El Badio Show ki rele El Badio Show Spicy Talk. Ebyen nan El Badio Spicy Talk, kisa ke nou vin ansanm avèk li pou jounen jodi a, se yon sijè ki trè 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 enpòtan, ki konsène fanm ansanm avèk gason. Men li plis panche kote mesye yo, le pourquoi, paske mesye yo toujou fè de movè chwa. Movè chwa paske yo pa panse ansanm avèk tèt yo, yo plis panse ansanm avèk kè yo. E m panse ke mwen vin ansanm avèk de siy anonsyatris ki kapab pèmèt ke mesye yo dekouvri egzakteman èske fanm ke y ap file a se yon fanm ki de nivo a sa ke y ap chache a. Sa ki bon pou mwen gen dwa pa bon pou ou, e sa ki bon pou ou gen dwa pa bon pou mwen. Men sepandan, si ke nou analize a fon 5 siy sa yo ke m pral pataje ansanm avèk nou, sa kapab pèmèt anpil nan nou kòm flannè, kòm jènjan, evite tonbe nan katchouboum B. Rete branche, m ap vin avèk enfòmasyon sa yo pou nou toutswit apre poz la. Yon fanm ki materyalistik, yon fanm ki renmen materyèl, se pa yon fanm ke yon nèg ki bezwen fè yon vi seryez, se pa yon tip de fanm ke yon nèg dwe genyen nan vi l. Le pourquoi? Wi, li enpòtan, li bèl lè ke ou travay, ou fè lajan w e ke ou pwokire tèt ou de bagay ke ou renmen. Men sepandan, anpil dè fwa, fanm ki renmen materyèl la, se pa fanm ki renmen travay. Donk, yon fanm ki pa renmen travay, yon fanm ki pa pwodiktiv e ki trè materyalistik, ki renmen bagay materyèl, se pa yon fanm ke yon bon flannè, yon bon jènjan ta dwe rete ansanm avèk li. Le pourquoi? Paske a la minute ke ou pa kapab pwodui ou ankò ou pa kapab founi fanm sa a de bezwen materyèl, l ap fini pa jwenn yon lòt jènjan ki gen kòb ki pou founi l yo. Donk, yon tip de fanm konsa, se pa yon fanm ke yon nèg ki avize, yon jènjan ki gen tèt, ta sipoze rete ansanm avèk li. Donk, sa se premye siy ki pou fè ou di tèt ou ke fanm sa se pa yon fanm ke ou pral mete nan kay pou fè vi w ansanm avèk li. Paske si w fè sa, se si e sèten ke demen si Dye ve, ou pral peye po kase a, w ap kriye anpil e w ap mande kòman fè ke ou te arive la. Sa se premye siy anonsyatris ki pou fè w di tèt ou ke fanm sa, se poko fanm pa m nan sa. Siy nimewo 2, yon fanm ki renmen reponn fasilman a mesaj ke kèlkeswa moun voye ba li. Wi, si fanm nan selibatè, li sipoze reponn a de mesaj. Men sepandan, otomatikman ke ou menm ou vin ap koze ak fi sa, fi sa ba w atansyon, li kòmanse ap sòti ansanm avèk ou. La, li ta sipoze fè w frennen, oke, sou reponn mesaj a lòt moun k ap ekri l yo. Paske otomatikman ke li pa kanpe a reponn a lòt mesaj, echanj de mesaj k ap fèt li menm avèk lòt moun, pandan ke li fè w konprann ke li vle bati yon relasyon ansanm avèk ou, se yon fanm ke ou dwe evite a tou pri. Le pourquoi? Paske li vin fè prèv, li vin fè montre ke li se yon fanm ki fasil, yon fanm ki prenab. Paske yon fanm ki respekte tèt li, otomatikman ke l chwazi reponn yon flannè, otomatikman ke l chwazi sòti ansanm avèk yon flannè, se paske li santi ke moun sa a se yon moun ke li kapab ale lwen ansanm avèk li. Donk, si ke li panse ke l ka ale lwen ansanm avèk ou, li kapab ale lwen ansanm avèk ou. Donk, poukisa li oblije reponn mesaj Facebook, Instagram, whatever sit ke li a, poukisa li oblije reponn kèlkeswa moun ki ekri l? Sa ka rive ke li gen dwa reponn yo pou l kapab stop yo. Sa ka rive ke li gen dwa reponn yo pou l kapab konnen ki objektif ke yo genyen. Men a la minit ke li kontinye flirte ansanm avèk yo, c'est dire ke li ap chache yon bagay. Donk, tip de fanm sa yo ki reponn mesaj rezo sosyo osi rapidman, se des femmes à éviter. Paske pi devan, ou kapab gen nenpòt 100 nèg ki nan lis lan, ki ap espere menm jan ansanm avèk ou, e ki petèt nan menm 100 nèg sa yo tou, kapab gen de fou ki kwaze ansanm avèk ou demen si Dye ve, ki ka chwazi fè w mal. Donk, tip de fanm sa yo ki reponn mesaj osi fasilman, se de fanm k ap chache, ki pa janm satisfè e ki kapab koze du tort à ou menm. Donk, sa se dezyèm tip de fanm ke yon bon flannè, yon bon jènjan dwe evite nan vi l. Twazyèm tip de fanm ke yon bon jènjan dwe evite, se yon fanm kote ke lè w rive nan yon bal, kèlkeswa pwogram ke w rive a, ou wè ke li familyè avèk tout moun. 1, li konn DJ a, 2, li konn pwomotè a, e tout jènjan k anndan klèb la, tout rekonèt li. Donk la, sa ka rive ke se de zanmi, sa ka rive ke se de business partner. Ok? Men si ke fi sa, se pa yon fi ki gen yon sèvis ke l ap ofri, se pa yon fi ki pwofesyonèl, se pa yon fi ki gen yon biznis, se pa yon fi k ap networking, e ke se jis pou le plaisir ke l byen ansanm avèk pwomotè a, ke l byen avèk tout DJ, se yon fanm ke yon nèg ou dwe evite. Paske se yon fanm ki gen surnom sa yo rele passe-partout. Ke yon nèg ou fache ou pa, yon fanm ki gen twòp zanmi gason, se pa yon fanm ke yon nèg ou ta dwe konsidere mennen lakay ou e ni prezante paran w. Sèt, gen nèg ki gen dwa bon, tankou jan m di w lan, li gen dwa se yon pwofesyonèl, li gen dwa se yon bartender, li gen dwa se yon ajan dasirans e ke li toujou vini nan klèb pou li prospect, pou li fè networking. Men dans le cas contraire ke si se pa yon moun ki ap fè tip de travay sa yo e ke se pou le plaisir ke l byen ansanm avèk tout moun sa yo, poze tèt ou kesyon. Gen yon bagay ki wrong. Donk, tip de fanm sa wi. Pou mwen menm, e selon eksperyans anpil zanmi m fè, m panse ke se pa tip de fanm ke yon nèg ou ta sipoze pran o serye. Si se yon ti dlo w ap jete, jete l vit, mache pòs ou, pa al damou. Sa se twazyèm tip de fanm ke yon bon flannè, yon bon jènjan dwe evite. Katriyèm tip de fanm ke yon bon flannè, yon bon jènjan ta dwe evite, ki se yon fanm ki maledve e ki jalouz. M ap eksplike m. Yon fanm maledve, ou pa ka mennen l nenpòt ki kote. Paske se pa yon fanm ki sòtab, ki prezantab, li sèlman tayab anndan kay. Donk, yon fanm konsa, si w sòti ansanm avèk li, li kapab fè eskandal, ou pa konn ki lè ke li kapab eksploze. Se yon min ke li ye. Ok? Donk, ou konn wè lè nèg yo nan gè, toujou gen, nèg yo toujou mete anpil min sou tè a. Ok? Donk, lè w peze pye w sou tè a, lè w gade w wè se anba, se sou yon min ke w met pye w. Donk, depi w leve pye w, ou eksploze. Enben, fanm ki maledve, se yon min ke li ye. Ou pa konn ki lè ke l ap eksploze. Sitou, stil de fanm sa yo, se son de fanm ki jalouz. E yo toujou ap akize w de move bagay. Jeneralman, tip de fanm sa yo k ap akize w de bagay ke w pa fè, se paske li menm, se sa ke l ap fè. Fanm ki maledve, ki jalouz, ki posesiv, se de fanm ke yon bon jènjan, yon bon flannè pa ta dwe ret ansanm avèk li. Le pourquoi? Paske 1, li maledve, li kapab fè w wont an sosyete nenpòt ki lè. 2, li jalouz, li panse ke w ap fè de bagay ke w pa menm ap fè, tou senpleman paske li menm l ap fè yo. Donk, tip de fanm sa yo, se pa de fanm ke yon nèg ki bon jènjan, ki bon flannè, ki vle fè vi l, se pa tip de fanm ke yon nèg gen bezwen. Donk, se de fanm a evite. Konplètman, zewoman, si nou pèmèt m ekspresyon. Donk, mete yo de kote, se pa de fanm ke n bezwen nan vi nou, ti mesye. Senkyèm tip de fanm ke yon bon flannè, yon bon jènjan dwe evite nan vi w. An nou di ke w ap file fanm sa a. Ou anvi sòti ansanm avèk li, ou konprann, ou anvi mennen li nan yon mize, ou anvi al manje ansanm avèk li, ou anvi mennen l nan sinema, men li pa janm disponib. Li toujou rele w, li toujou fè apèl avèk ou lè ke li gen bezwen ou. E tip de fanm sa yo, yo trè frajil. Ou konn poukisa? Paske tip de fanm sa yo se toujou de fanm ki gen de nèg deja. Paske depi fanm lan pa kapab kreye yon tan pou ou, se paske gen yon lòt moun ki enpòtan. Li gentan gen yon lòt moun ki gen plas nimewo 1. E tip de fanm sa yo jeneralman, verifye ki non ke li ba ou sou telefòn li. Nenpòt lè w ansanm avèk li, sone telefòn li pou kapab wè ki non k ap monte. Paske depi li pa gen tan pou ou, ou pa nimewo 1 pou li. Donk li kapab ba w nenpòt ki non ke l vle. Li gen dwa konsidere w kòm zanmi k ap ba l kòb la, li ka konsidere w kòm zanmi k ap mennen l manje a, eksetera. Donk, senkyèm tip de fanm sa yo, se pa de fanm ke ou dwe pran o serye. Si ke se dekoupe w bay fanm sa yo, w ap jete dlo, ba li l epi mache pòs ou. Pa gen kesyon pou al damou. Sinon, w ap regrèt, w ap kriye, w ap mande kòman w fè rive la. Ebyen vwala, se te 5 siy sa yo ke m te pote pou nou. M espere ke anpil nan nou ap konprann yo, anpil nan nou ap pataje yo avèk de zanmi nou. Mwen pa di ke mwen gen lasyans enfiz. M gen dwa gen rezon konsa ke tou, ou gen dwa pa dakò ansanm avèk mwen. Men sepandan, si w reflechi a fon, kèlke pa, w ap wè ke m gen rezon. E se si e sèten ke gen anpil zanmi nou ki viktim de 5 tip de fanm sa yo ke m sot pataje ansanm avèk nou. Donk mwen menm, mwen pataje l avèk nou, se paske m konnen ke mwen gen de zanmi pa m ki viktim de sa. On nèg eksperimante pa vle di ke se on nèg ki viv eksperyans lan. Men li aprann de eksperyans yon zanmi, li aprann de eksperyans yon fanmi ki vin fè ke nèg sa kapab eksperimante. Donk toujou aprann de leson de yon zanmi, de yon fanmi pou kapab evite tonbe nan pwoblèm demen si Dye ve. Donk 5 tip de fanm sa yo, 5 siy sa yo, si w remake lakay yon fanm, se yon fanm ke ou dwe kanpe lwen l. Sèt, li gen dwa bèl, li gen dwa anfòm, men si se yon bagay w ap fè, fè l vit san panse anyen ankò. Dan le ka kontrè, se ou k ap peye l. Non pa m se El Badio e w ap gade El Badio Show Spicy Talk e se yon plezi pou m te pote l pou ou. Rete branche paske chak semèn n ap vin avèk de nouvèl videyo tankou sa ki pou pèmèt ou aprann anpil bagay, non sèlman dan lavi amourez, men osi dan lavi ezoterik, mistik e relijyez. Tchaw!